ede mwen, yo kòmanse ap joure, blablabla. Yo pa menm gade videyo an. Sa pwouve. Bonjou, bonswa tout ba moun mwen yo, kòman nou ye? Se Sisi Bèl Fifi ki retounen back avèk yon nouvo videyo. Si w poko abòne, mwen swete ke videyo sa w pral gade an la va youn nan rezon ki fè w abòne. And si w abòne deja, m ap di w mèsi bokou. Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. So, jan nou kapab wè ti videyo an. So, last video mwen te poste a, akoz de title la, on pakèt moun ap pale, bla bla bla, san ke yo pa menm gade videyo a. Gen anpil tou ki te share videyo a. M ap di w mèsi a ou menm ki te share li nan yon bon fason, avèk ou menm tou ki te share li nan yon move fason, ki t ap kritike, ki pa t menm gade videyo a. Mwen te mete tit, ki se, tit lan se te, Mwen te jete yon timoun a 13 an, li rann lavi m mizerab. So, sa se te tit videyo m nan. Mwen share li sou paj Facebook mwen. Si w poko gen m sou Facebook, al gade li, m ap mete l anba deskripsyon. Oswa w ka al gade sou channel bay mwen an, w ap wè tout enfòmasyon, w ap wè Snapchat mwen, Facebook mwen, tout bagay. Guys, m ap mete screenshot la, m ap moutre nou sa moun yo kouri di. Yo pa menm gade videyo an, yo kòmanse ap pale mal, oh la la la. Gen ki menm di, oh, yo te nan menm lekòl ansanm avè m. M ap mete l la pou nou kapab wè, guys. M ap retounen back. Yes, guys. So, videyo an m te poste an, jan nou kapab wè an, moun yo kòmanse ap lapide mwen, yo kòmanse ap joure, bla bla bla. Yo pa menm gade videyo an. Sa pou. Ayisyen pa bezwen wè pou yo pale. M pa pale Ayisyen mal non, but sa pwouve m ke Ayisyen pa bezwen prèv pou yo pale de yon bagay. So, moun nan jis post, pibliye li epi yon pakèt moun kòmanse ap bagay li, rele zanmi li, m pa konn sa l t ap rasanble, si se diri, si se manje l t ap rasanble, m pa konnen. Li jis vini, li, like, mwen te sezi, mwen di, what? Moun nan pa menm gade videyo, li pa menm konn ki konsèy m te pote, li pa menm konn kisa m te di, dèske li wè tit lan, li kòmanse ap rablablablablabla, m pa konn si se mizik li t ap ekri. Like, mwen vrèman sezi. And guys, pa gen anyen ki te di konsa ke, so, te m byen di l. Pou nou menm ki gade videyo an, nou wè sa m di an pa t on move bagay. E pa gen anyen tou ki di ke sa m te di an, se de mwen menm li te ye. Si e de mwen li te ye, m te ka pale de li menm wi, men m pa t ap jis lage tit lan konsa, boom. Epi yon lòt bagay ankò, se sèlman Ayisyen mwen wè ki konsa. Paske Ameriken, m konnen m gade yon pakèt videyo de Ameriken konsa, like, Ameriken yo pale de eksperyans yo, apre sa yo pote konsèy. Yo pa janm jwenn Ameriken k ap kritike yo. Non, yo pa kritike yo. Yo ba yo mo dankourajman, yo di yo, I'm sorry for that, de, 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 de. But Ayisyen an pa menm gade videyo an, li gentan kouri ap kritike yo, like, kòman nou fè konsa? Sa pwouve m ke Ayisyen, pèp ayisyen an pa bezwen wè yon bagay pou l pale de yon moun. Li pa bezwen wè pou l pale. Anyways, m ap di nou mèsi. M ap di mèsi avèk tout moun ki te pran san yo, yo te gade videyo a. Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Nou sou kè m. E mwen konn chak grenn nan nou menm. Genyen ki kòmante, genyen ki pa kòmante tou. But mwen di nou mèsi anpil, anpil. M apresye sa anpil. N ap eskize m si nou tande yon ti bri dèyè an. Gen lapli. Li actually 11 è di swa, guys. Li vrèman ta. E m pa t ap fè anyen, so m te panse, m te gen ide fè videyo sa, m kapab di sa m te panse, guys. So, mwen te vrèman sezi wè sa. Like, moun nan pa menm gade bagay lan, akoz de tit lan, li kouri ap kritike bagay sa yo. But anyways, m ap still di yo mèsi, m ap di yo mèsi. Paske yo fè yon pakèt moun wè videyo an. M di yo mèsi. Ou konprann, like, lè yon moun ap kritike w, li pa menm konnen w. Like, guys, sa k touye m nan, gen youn ladan ki pa menm konnen m non. Tankou, pou moutre nou jan Ayisyen ye, m ap mete l pou nou kapab wè. Pou moutre nou jan. Jan Ayisyen ye, yo pa bezwen wè yon bagay pou pale. Like, depi yo wè yon moun ap di sa, y ap try pou yo di yon lòt bagay ki pou desann valè w, ki pou desann ou, pou fè w feel bad. But, moun sa twonpe l, paske lè m wè mesaj lan, m pa menm reponn. Like, m jis ri. Apre sa, sou paj mwen an, m te tag moun nan ki te poste l lan. M pa mete non moun nan paske m pa vin fè pyès moun atis la, m pa vin fè moun popilè la. But, m te jis tag li, m di mèsi dèske ou te share videyo m nan. M ap mete l pou nou kapab wè. Epi m te di l. M se twò ke ou te gade videyo an. Li pa t menm reponn menm, like, li pa t menm reponn. Si l te reponn, tout t ap jwenn ansanm avè m. But anyways, guys, mwen te vrèman sezi, like, pou moutre nou kijan pèp nou an ye, kijan Ayisyen ye, guys. Like, m te vrèman choke. Moun nan pa menm gade bagay lan, li kòmanse ap. Anyway guys, se sa mwen te pote pou nou. Se pa t ka rete pou m pa di anyen de videyo an. Paske, nou konprann. Moun nan pa menm gade bagay la, bla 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 bla. So, m panse ke l te nesesè pou m te fè yon ti videyo. Pou m pale ansanm avèk nou menm ki renmen m anpil. E mwen konnen gen anpil nan nou tou, lè nou te wè tit videyo an, nou gentan di, oh, ou kwè se vre? Ou kwè se vre gen di konsa, ou pa ta lage l konsa. Gen ki bagay, but yo gade videyo an kanmenm. Yo gade li. So, mwen di nou mèsi anpil, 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 anpil. Nou menm ki sipòte m depi nan kòmansman, ki toujou la ansanm avèk mwen. Mwen pa bliye nou, mwen wè nou tout, e mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. So, m ale guys, n ap wè ankò nan lòt pwochèn videyo. Bye!